Aha, e la menm. Pi gwo seremoni ki te fèt nan Sendomeng. Ah, Sendomeng, yo di. Jiskaprezan, bagay yo kòmanse nan mawonaj. Sa w tande a la, li ofisyalize ak seremoni an. Bwa Kayiman, 14 out 1791, kote François Dorthy Boukman ak Cécile Fatiman te reyini avèk kèk lòt gran jeneral, gran sòlda tankou w ka jwenn Papiyon, Byasou, ou konprann nèg sa yo. Pi lòt toujou. Ki moun y ap di se moun yo te touye? Mwen, mwen kwè s on kochon. Pa yo te dwe reprezante blan an pou montre, pou yon imaj de blan an, pou montre w jan w pral koupe tèt li, boule kay li. Aprè n a rebati, men sa pa dwe fèt ankò. Anyway, pwòp Ayisyen pa t ap bay vi l antanke blan. Mwen t kwè se yon kochon kreyòl jiskaske se poutèt sa yo touye tout kochon nou yo. Èske w konprann? Alò, lè m fè lojik la, m wè sa l ye. Se yon kochon l ye kanmenm. Afè moun nan pa di l ankò. Bay, epi yo fè nou konprann nou se kanibal. Se yo ki nan manje kò bwè san. Chak dimanch. Bwa Kayiman, nan Bwa Kayiman, nan Bwa Kayiman.